byenveni sou chanèl la ankò. Pou ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m swete nou abòne. Jodi a se jis yon ti enfòmasyon mwen vle pataje ansanm avèk nou. Sou sijè plizyè bagay k ap pase la kounyè a, anpil nou menm gen, m kwè ke nou gen atansyon sou sa, sou sijè de maladi a. Maladi ki se maladi coronavirus, ki se yon vrèman yon epidemi, m kapab di w nan tout mond lan, ki vrèman k ap sakaje tout peyi a, m kapab di nou. Bon, pou le moman kounyè a, pa bò isit nan Boston, m kwè ki vrèman on ti jan amelyore. Paske nou pa janm vrèman gen anpil, anpil, kòman jan yo di sa, anpil, anpil case pa bò isit. Men gen kèk moun ki malad apati de lopital, men m kapab di, pou le moman kounyè a gen anpil amelyorasyon k ap fèt. Sa vin pèmèt gen kèk travay, plizyè travay ki ouvri, plizyè biznis ki ouvri, e menm arive, m kapab di w, gym yo ouvri, gym ouvri, e kounyè a, gym ki vle di se bagay yo fè spò, se bagay sa m kapab di w yo ouvri depi semèn pase yo ouvri. Bon, mwen menm pèsonèlman, m poko ale, rezon ki fè m poko ale, paske li fèk ouvri e gen anpil bagay ki pou yo fè toujou, netwayaj, bagay sa yo, m pa vle ale touswit konsa ke, mwen menm, m jis, pou mwen pèsonèlman, m jis pran kèk ti tan an atandan, men m gen dwa ale nan mwa k ap vini an, e lè m ale, m ap fè yon videyo pou nou, e pou nou kapab wè egzakteman ki jan de chanjman yo fè, ki jan de distans moun pran, kòman yo fonksyone anndan, kòman m kapab di w, se tout jan de bagay sa yo m ap pran enfòmasyon e m ap fè kèk ti videyo ladann tou, e nou kapab wè ki jan de anviwònman an ye. Men an menm tan an tou, m kapab di nou, si nou wè e si n ap gade televizyon, pa bò etanke Florida, Texas, epi Phoenix, m kapab wè, m di nou, state sa yo, pou moman kounye a m ap pale avèk nou an, state sa yo se ravaj k ap pase bò isit, lòt bò sa. Paske gen anpil, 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 anpil moun ki malad lòt bò a, men pa menm genyen lopital, ou wè sa m di w, pa menm gen lopital pou moun yo, pa menm gen anpil kabann pou moun yo kouche, paske si tèlman gen anpil moun, e pa jou m ap gade jis Florida sèlman, gen menm konbyen, 100 konbyen moun, 200 konbyen moun ki mouri sou sijè de sa. Bon, m kapab di w se konsa m ap tande l, m pa, kòm di, kòm m kapab di non, social media pou anpil bagay, yo mete l vrèman egzajere, ou wè sa m di w lan, excuse me, moun nan gen dwa malad, te gen yon malad nan kò li avan li jwenn, avan li atire de maladi viris lan, coronavirus lan, epi de maladi sa yo vin atake, epi nan sistèm li ki pa kapab vrèman fonksyone, ki pa kapab vrèman batay ansanm avèk maladi li fèk atake a, sa vin pèmèt moun nan arive mouri. Men anpil fwa ke moun nan jis mouri pou paske l te gen yon maladi deja, li vin atrape dan menm maladi a epi l vin mouri. Men moun yo, m kapab di w, doktè yo jis ekri ke se maladi a ki touye l. Sa m di a, sa pa vle di, m pa vle di non ke maladi coronavirus la, se pa yon maladi ki, se pa bagay, se pa bagay manti non li ye, non, se verite. Li vrèman deyò a, vrèman vre. Men anpil pwopòsyon nan jan moun yo pran li ki egzajere fè moun yo, m kapab di w, kouri prèt pou pèdi tèt yo, m kapab di w se pa konsa. Se jis se pa konsa. Paske m kapab di w, maladi sa a kounye a, moun yo vin arive menm mete l nan sistèm an pati politik. Ou wè sa m di w lan? Sa vin pèmèt se konsa nou kapab wè. Menm arive n kapab di prezidan, lidè peyi a, ki se Donald Trump, jan misye li ye, m kapab di w, misye prèske pa atire sou maladi a. Se sou atansyon misye, se atansyon ni se kanpay pou reeleksyon nan mwa de novanm nan k ap vini an. Se tout sa ki atansyon misye. Atansyon li pa okenn gen maladi ki ravaj ke l ap fè. Li pa jis baze sou sa li menm. Atansyon se jis sou kanpay li, nan eleksyon an. se sa misye plis baze li menm, paske se sa k nan tèt li. Ou sa m di w sa vin pèmèt misye pa vrèman sousye ansanm avèk nasyon an, paske nan jan misye ap fonksyone, m kapab di w, se tèt li l konnen. Se tèt li sèlman misye konnen. Men an menm tan an tou m kapab di w, gen anpil, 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 anpil ravaj k ap fèt pa Florida, Texas, ou wè sa m di w, jan de bagay sa yo. Anpil nan nou menm ki nan zòn sa yo, pran anpil prekosyon, pa neglije pou nou mete, m kapab di w, mas la nan figi nou. Pa neglije pou nou mete sa, e pa neglije pou nou rete distans ansanm avèk yon lòt moun. Sitou nou pa konnen moun nan. Ou wè sa m di w? Pa neglije mete, pran distans osijè de sa. E m kapab di w, nan sezon sa ki fè n pèmèt Florida vin ravaje nan eta sa a, se paske Florida, nan kòmansman, Florida pa t pran maladi sa a an chaj at all. Li pa t pran menm, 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 menm. Li pa t pran an konsiderasyon paske nan epòk, m kapab di nou te kapab wè kòman maladi a t ap fè ravaj etant New York, li t ap fè ravaj antèt plizyè lòt state, epi Florida li menm, moun yo ale nan beach, ale, ankò, eskize m, moun yo ale nan plaj, moun yo ale nan restoran, anpil bagay, m kapab di w, moun yo pa t sousye okenn de bagay konsa. Sa vin pèmèt, ebyen kounye a, se konsekans la y ap peye pou le moman kounye a la, m kapab di w. Se pa sa m ta renmen wè, se pa sa nou ta renmen wè, men se sa l ye kounye a. Se pa anyen n kapab di, se pa anyen n kapab fè. M kapab di w, pou byen antandi, m kapab di w maladi sa a, li depase konpetans lòm. Si maladi sa pa t depase konpetans lòm, m kwè ke moun yo t ap jwenn yon satisfaksyon nan maladi sa a lontan, yo t ap jwenn yon solisyon si depatman, lè m di w moun yo, lè m di depatman doktè, depatman syans. Moun sa yo t ap jwenn yon bagay sou, yon solisyon sou maladi a kanmenm. Men erezman, m kapab di w maladi sa a depase konpetans lòm. Excuse me. Se konsa, m kapab di nou. E answit, m ap pote, nou te kapab wè ke jaden an ke m te fè deyò a, mwen menm avèk madanm mwen nou te fè, m kapab di nou jaden sa a vrèman, vrèman, se anpil, anpil bagay, anpil bagay vrèman, jaden an vrèman devlope, anpil, anpil bagay ki ladan li. E m pral moutre nou kèk ti videyo, m ap moutre nou yon videyo ladan li, epi nou pou nou wè kòman, kijan devlopman jaden an ye. Men pa bliye, kòm m te di nou, kòm m di nou deja, pran prekosyon nou, sitou nan nou menm k ap viv antant Florida, Texas, menm si nou menm k ap viv isit antant Boston, pran anpil prekosyon paske nou pa janm konnen. Paske pafwa moun nan gen dwa genyen maladi a e li pa genyen sentòm nan sou li. Ou wè sa m di w lan, li gen dwa sitou sentòm nan li moun nan gen dwa gen li gen yon fyèv ki depase limit, moun nan m kapab di w ki ap touse depase, e antant sa m ap di w, moun nan gen dwa ap touse, sa pa vle di l gen maladi a. M di w, maladi sa a ki vrèman, li vrèman, vrèman eneksplikab, ou pa ka fin konprann maladi a. Ou pa kapab fin konprann li paske toutotan ke se pa yon tès ou fè, ou p ap ka konnen èske moun nan gen maladi a ou non, paske dèfwa moun nan gen dwa ap touse, li gen yon ti fyèv, sa pa vle di se maladi a li genyen. Se tout fwa konsa. Men an menm tan an tou, moun nan gen dwa pa gen okenn sentòm sa yo, epi li gen maladi a. M kapab di w, se jan m di nou deja, maladi sa a li depase konpetans lòm. Lòm pa ka konnen kisa pou yo fè avèk maladi a. E byen ke moun yo te sou, m te tande ke yo t ap tann osijè de yon vaksen, yon vaksen ki vini, m tande ki gen pou l vini jis an lòt ane k ap vini si Dye ve. E vaksen an, li pa menm garanti ke li kapab konbat ansanm avèk maladi a. Sa vin pèmèt, m kwè ke maladi sa a, sèl Bondye sèl ki pou di yon mo avèk li, paske moun pa konnen. Zanmi pa m, nou kapab wè ke peyi a an boulvès, sitou an epidemik sa a, e an menm tan tou, peyi a gen yon kesyon de eleksyon k ap fèt la touswit, nan mwa de novanm lan, ki se nou wè ke se Donald Trump ansanm avèk Joe Biden. De moun sa yo, m kwè ke se yo menm ki pwale tèt pou tèt pou yo konnen pou konnen kiyès, ki moun k ap pran plas la, oubyen èske misye ap toujou rete sou plas la, oubyen kèlkonk. Nou pa konnen, e m swete ke tout bagay soti nan nòmal, e an menm tan mwen menm, m ap di w sa la ke si misye te ka al, si misye te, yo te ka retire misye sou palè a touswit, tou moman kounye a m ap pale avèk ou an, se yon kontantman li t ap ye pou mwen. Paske misye se, lè m di w misye ke Donald Trump, misye se yon nèg ki vrèman, vrèman rasis, e li pa gen okenn patipri pou okenn moun, li pa gen okenn, m kapab di w, respè pou okenn moun, kèlkanswa moun ou ye a, li pa gen respè pou ou, sitou ankò si ou menm si se yon nwa w ye, m kapab di w li gade w plis ke yon chen. Misye pa gen okenn respè pou moun. E li se yon nèg m kapab di w ki vrèman rasis, e m kwè ke nou pa bezwen moun konsa, nou pa bezwen yon nèg konsa nan palè a. Jamè, nou pa bezwen yon moun konsa. E m kwè ke eleksyon sa a, anpil nan nou menm, nou gen je, nou konprann, nou wè sa k ap pase, nou wè ki aksyon misye fè, ebyen degaje nou. M p ap di kiyès pou nou vote, men nou menm ki konnen kiyès ki moun nou chwazi. Ou wè sa m di nou an? Ebyen, n ap rete e fè ide nou, nou konnen kisa k bon ak sa k pa bon. Pa bliye ankò, pataje sou, abòne sou videyo a, e pa bliye pou nou abòne sou li, e konsa a chak fwa m poste yon videyo, nou menm ki kapab wè li pou la premyè fwa. E pa bliye ban m yon thumbs up, epi fè m konprann kisa nou atann sou videyo a, kisa nou pran nan videyo a, ou wè sa m di w, ban m opinyon nou, e konsa tou, sa va ban mwen plis ankourajman, e pou mwen fè plis videyo pou nou kapab wè. Se lamizè, lavi chè, kout baton, imilyasyon. Reflechi byen, mes frères haïtiens. N ap viv nan kontinan ameriken. Premye pisans nan mond lan se Lèzetazini. Tandiske la.